M pral fè madanm mwen sipriz. Wi, depi maten m poko manje, gade gaspiye kòm nan achte sipriz. Pa fè m sa non frè. Depi maten m poko bwè. Wè men fouti manman w vòlè lajan. Pa fè m sa monchè, fèt a madanm mwen m ye, men fè madanm mwen sipriz, on fanm m renmen anpil. Wi, wi, Pa fè sa monchè, mon. E pa w rele Romeo et Juliette la? Bon anniversaire, chéri, chéri, chéri. Oh bébé. Oh mezanmi chéri. Se pa vre. Oh chéri. Chéri poukisa mwen gwo jodi anivèsè w la chéri m pa menm gen kòb prete m prete al enterè m pou ti kòb m fè. Sa wè a se pa sa bébé poki. Oh se wè pa bon men la gad on. Kòman ti asire kounya. On montay sa sa pa imen non frè. Nan kay la ye chéri m ba yo konnen. Kòman nan kay la ye. Gade sa. Nèg la soti do toutouni wap di w pa rekonèt li. Yo pa pale tande frè m, mwen pale ak mennaj nou pa vin bay mesye. Banm kite ti koli men sipriz la nan cho pou kòy papa. Sa w di pa pale. Poukisa w fè m sa bebe? Jan m renmen w anpil. E pa pou mwen w pote. E pa mwen non kòm mwen. Ou mwen la pou chòbè. Mwen la pou chòbè. Anivèsè w m pa menm gen kòb m fè emergency m mache ti bagay pote pou ou kounya w fè sa. Cheri vin avèl ba. Ah monchè bon kote.